Hey yo, m ba nou silvouplè, men. Sa k ap fèt la? Poze. Yo, aprè m te manke mouri men. Wi, men lè sa m ap gade, m pa janm wè menm. Sa w te genyen menm? Yo, m fè 2 jou etènèl lopital wi men. Kisa w te genyen menm? M pa konn sa w te genyen menm. M pa janm wè moun ki di m ou te malad non. On sezisman wi men. O, ki bagay ki fè w sezi konsa menm? Anmwey, m p ap. A di pa la non men, e kolòn nou ye menm. Si m di w, w ap sezi epi w ap menm jan avè m, lè sa ou pral estène lopital. Non zanmi, ou mèt di m menm, di m bagay la menm, e kolòn nou, ou konnen ou pa ka, ou konnen ou pa dwe fè m sekrè, ou pa ka fè m sekrè, e kolòn nou ye. Si m di w, nenpòt sa w genyen, m pa responsab non. Ah, m p ap gen anyen monchè. Oh, ou konnen ou menm e tèt poul ou ye, ke nenpòt bagay ka fòse. M mèt di w? Ou mèt di m monchè. Di w? Ah, monchè, m di w mèt di m. Ou poukisa w pran m menm? Ok. Mwen gen mennaj.